Hey guys, jodi a mwen pote yon videyo pou chanèl Rovenson 509 la, se kòman pou kapab mete yon videyo sou YouTube. Anpil moun te mande m videyo sa, men m potko janm fè l, men kounye a mwen pote videyo a pou ou. Yon moun ka fè videyo pwofesyonèl, li enpòtan pou kapab konnen tout detay kòman pou kapab byen mete yon videyo sou YouTube avèk tout estrikti yo, kòman pou kapab byen fè sa. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou YouTube. Ok. Ok, lè nou rive sou YouTube, n ap gade ti kwa sa anba a la ki nan mitan, n ap klike sou li. Lè nou rive la, n ap gade anba a la kote ki make mettre en ligne une vidéo, n ap klike sou li. Ok, nan espas sa n ap chwazi videyo n ap mete a. Pa egzanp, mwen chwazi videyo sa. Epi lè m rive la, mwen fè suivant. Ok, n ap gade la kote ki make titre, sa se kote pou kapab mete tit videyo a, pa egzanp, sa ou dwe konnen de Wendyy. Yon egzanp, kote ki make ajouter une description, sa se kote pou kapab mete deskripsyon videyo a. Si w vle, ou kapab mete sa w mete nan tit la, ou mete nan deskripsyon videyo a tou. Ou kapab mete l. Epi ou kapab mete hashtag. Pou mete hashtag, ou kapab mete pou mwen sa ou dwe konnen. Sa ou dwe konnen. Sa ou dwe konnen de Wendyy, mwen mete menm nan. Ou kapab mete hashtag, kounye a m pral montre kòman ou kapab fè sa. W ap mete dyèz. Epi lè fini, pa egzanp, m ap mete menm hashtag pa m nan, Rovenson 509. Sa e non chanèl mwen an, m tou pran l pou hashtag la, m mete l. La mwen gentan gen yon hashtag, m tounen. La kote ou wè k make prive a, sa se kote lè w bezwen pibliye videyo a. Si ke w poko bezwen pibliye videyo a kounye a, ou kapab kite l e prive toujou. E si ke ou pral mete minyati nan videyo a, ou kapab toujou kite l e prive lè ke ou fin mete minyati la, epi lè fini w a voye l piblik. Si w pa konn kòman pou kapab fè yon minyati, gade sou chanèl mwen an, w ap gade, ou mèt pase tout videyo, w ap gade kòman pou kapab fè yon minyati e kòman pou kapab mete yon minyati sou YouTube. Ok, n ap gade kote ki make lyen an. Sa se kote pou kapab mete peyi a, pa egzanp, si w vle mete Ayiti, si w vle ou kapab mete yon lòt peyi. Ajouter des playlists, n ale, m gentan, m gen 2 playlist sou kont mwen an la. M ajoute premye a. Si w vle met playlist sa, si w gen plizyè videyo, ou kapab met playlist, men ni, sa se yon playlist. Ok. N ap gade kote ki make kòmantè a la anba. M ap klike sou li. La, m mete l autoriser tous les commentaires, sa vle di tout kòmantè ke yon moun ap fè, m ap jwenn tout. Tout kapab pase. Ok, la m fini. Epi lè m fini, m ap fè suivant. Otomatikman, depi m fè suivant, videyo a gentan ap prale. Sa k fè ke mwen pa fè suivant lan, se jis pou videyo a pa ale. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw, tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.